An pasan, jodi a, ban mwen. Jodi a, se fèt atis sa, Pedro Force Djapot. Pedro Force Djapot, misye k ap fete jodi a. E sa m konstate la, bon, nan HMI la, Pedro Force se nèg ki pi wo nan biz la. E nèg ki pi wo nan biz la, Pedro Force. Mesye, mesye, lè n ap fè live yo, make sure nou gen bon kamera pou Pedro, paske pou n pa koupe tèt atis la, lè l ap chante mwen. Pedro pa kout vre non. Pedro, bonne fête, brother. M swete tout bon bagay yo pou ou. Afè pa m tout tan. Ann antre la, paske bagay yo enpòtan. Ann antre nan kòman pèfòmans Djapot te. An pasan, jan m te di nou, nan ekran la, n ap gade Lolo. Lolo, misye se tanbourinè Djapot. Misye se tanbourinè Djapot. E vandredi, e samdi swa, Samdi swa, m te oblije fè deplasman an samdi swa paske se radyo Touche Dous ki t ap fete, ki t ap fete 29 an. Fò m di radyo Touche Dous, nou fè emisyon nan radyo sa a chak jedi swa. Konpa sou konpa, Romeo gade sa. Paske t ap fete 29 an. Fò m di w, se yon trè bèl sware. Anpil moun te fè deplasman paske mwen menm, m te oblije sòti bonè. Se te Romero, Reggie Mix avèk Makid. Nou te oblije fè deplasman bonè paske rezon an, nou t ap sòti lwen. Sòti West Palm Beach, papa, pou al nan kè Miami. Anpil gaz wi. Anpil kout volan. Jan m di nou, se yon fèt ki kòmanse an pasan. E bagay sa yo toujou repete paske m te rive bonè, 11, minwi, minwi edmi, potko gen djaz ki te kòmanse. Fò m di w, kote m te kanpe a, mwen menm, te gen fanatik ki t ap fè ti plenyen, ki la nan bonè, kote yo t ap plenyen, li minwi, minwi edmi, djaz poko jwe. An pasan, fò m di w, se Djapot ki te ouvè sware a. Djapot ki te ouvè sware a, e se yon sware ki kòmanse, m te ka di w, prèske nan 1 è. Se ta pral premye bal Kandoudou, li menm ki t ap pèfòme avèk Djapot. Kandoudou, nou ka di, m renmen kou a. Lè m di m renmen kou a, men ki kou m renmen an? M konnen non, paske talè n ap pran pawòl moun pou nou vire, pou nou fè fèzè. Kandoudou, nou ka wè misye ki t ap jwe dezyèm gita a, lè m di dezyèm gita, akonpayman. Nou ka wè se te yon lòt ti jèn ki t ap lead, e ti jèn sa a, misye nan djaz la deja. E Kandoudou ki vin jwenn misye nan djaz la. Mwen menm se konsa m wè l. Se rezon sa a, mwen menm m wè Kandoudou ki t ap fè akonpayman, epi lòt ti flannè a, m pa chonje non misye, m pa konn non l tou. Nenpòt moun ki konn non misye, voye non l ban mwen. E gen de kote tou, Kandoudou, misye fè ti lead li. Men se Kandoudou, se misye ki t ap fè akonpayman, ki t ap jwe dezyèm gita a. E m pa rayi sa paske rezon an, misye vin jwenn ti jèn sa a anndan djapòt. Paske m wè plizyè moun ap pale, ap voye moute, e Kandoudou te nan Disip, koulye a l kite, koulye a l ap jwe dezyèm gita, l ap fè akonpayman. Men sa pa yon pwoblèm, sa pa yon pwoblèm paske pandan Kandoudou pa nan Disip la, Gazman pa ka rele, Gazman pa ka rale nenpòt gitaris vin lead sou lapòt. Lapòt li menm gen dwa pa vle fè sa Kandoudou t ap fè yo. Fò n pale, fò n pale bagay la jan l ye a. Epi lòt moun, lòt moun ki bò lapòt oswa bò Gazman nan, lòt gitaris la, e l ap fè sa Kandoudou te fè. Men yo, gen anpil gitaris ki gen sans sa, yo di w sa entèl te fè, yo p ap fè l. Sa se verite n ap pale. E m pa rayi, m pa rayi jan m te wè l la mwen menm paske Kandoudou misye vin nan djapòt. Men lòt gitaris la te la avan. Yo pa ka bay Kandoudou lead pandan lòt gitaris la te la avan, non. Paske m pa vle kòmsi pou moun yo pran bagay la, pou y ap vire bagay la. Bò kote Playing Jackpot, an pasan, Lolo, jan m di a, kote Lolo? Lolo, misye, Lolo se tanbourinè Jackpot. E Lolo, misye se youn nan moun ki t ap fè zòrèy mwen bèl pandan m t ap tande Jackpot ki t ap pèfòme. E Lolo, misye se yon bèl tanbourinè. Misye se ansyen tanbourinè Relax. Paske mwen menm, m pa vle kòmsi lè yon djaz gen yon bèl jwè ladan l, si l pa nan Real oswa l pa nan Barcelone, moun pa wè l. Non. Paske m te oblije, m te oblije mwen menm pran tan m pou m ap gade Lolo ki t ap byen jwe samdi swa. E misye se yon bèl tanbourinè. E misye pwouve m sa. Men gen defwa, gen defwa bò kote Lolo, sa konn rive tout tanbourinè. Pou mwen menm gen defwa misye ban m ti overplay, kòmsi nan yon grenn mizik li fè l twòp, li fè twòp. Li fè twòp, kòmsi li antre twòp. Wè sa m di w, men m p ap ba w manti, misye fè zòrèy mwen bèl samdi swa. Paske fò m ta gen yon moun pou m al gade pou fè zòrèy mwen bèl. Bon, Kandoudou, bon, wi, m te oblije sòti pou m wè Kandoudou pou la premyè fwa depi depa Disip pou m te wè yo, pou m t al gade misye menm k ap bagay. Kandoudou pa gen anyen mal ke m ka di misye. Misye se yon bèl gitaris, jan m di nou. Sware sa k sot fèt samdi swa a, wi, m wè misye se akonpayman l ap fè. E m dakò avèk staff Djapot la oswa se li menm tou ki vle l konsa tou, tout sa ka ladan l tou. Men konsa tou nou gen dwa wè apre albòm sòti, nou gen dwa jwenn Kandoudou k ap lead. Nou gen dwa jwenn misye k ap lead. Jan m di nou, pou mwen menm bò kote pa m, Djapot gen ti repetisyon pou l fè toujou. Wi, gen repetisyon pou l fè toujou paske gen yon mizik, gen yon mizik ke mesye yo t ap jwe, se te yon mizik Ti Manno. E mizik sa a, bon mwen, raple m, raple m tit mizik sa a, moun k anba live la. Mizik sa a, mwen menm fò m voye mesaj sa bay staff Djapot la. M pa gen pwoblèm avèk mizik la. Yon trè bèl mizik, pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, Djapot, mesye yo jwe mizik sa twò rapid. Gon speed ke mesye yo mete nan mizik sa. Mizik sa jwe twò rapid. Mesye, mizik sa jwe twò rapid, yon mizik Dipi, e pa yon mizik Dipi, e Dipi? Wi, m kwè se yon mizik Dipi, Ti Manno, mesye yo jwe mizik sa twò rapid. Korije, wi korije, mèsi, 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 mèsi. Sa se Tino New Look, Montréal, Canada. Menm di Montréal, Orlando, Evens anfòm. Korije mizik sa, mesye yo jwe l twò rapid. Twò, mesye, men gon speed nan mizik sa, mwen menm, m wè djaz la ap kouri, djaz la ap kouri. E sa vrèman enpòtan. Pedro Force, Lionel L, Jolicoeur, mesye, mizik sa, oswa n pa jwe l ditou menm. Si se konsa n ap jwe l, rapid konsa, pito n pa jwe l menm. Se youn nan grenn mizik ke Djapot rale ki deranje m pou sware a. Mizik sa a, li deranje m pou sware a. M wè mesye yo ki gen yon lòt jèn, Gongis, basis la, se toujou menm basis la m konnen an, menm batè a. E batè a, misye gen travay pou l fè toujou, wi. Misye gen travay pou l fè toujou paske misye jèn, li ka aprann. E m ap mande, lè ou jèn konsa, mizisyen, lè nou jèn konsa, tankou moun ki gen eksperyans konsa, pase nou, toujou fè ti pale avè yo, pou n wè nou menm si n ka pran de twa ti bagay nan men yo. Paske lè nou jèn konsa, mesye, li vrèman bon pou n fè ti pale avèk Chanel, Chanel New Look, si nou wè Maestro Richie tou, fè ti pale avè l. Gen de bagay fò n ka pran nan men mesye sa yo anvan y ale. E si w wè Kenny Sena, wè sa m di w, Gen lòt toujou wi, gen lòt toujou wi, tankou yo, men li t ap vrèman enpòtan. Bò kote pa m, djapòt, mesye yo gen djaz, men aprè arive Kandoudou avèk lòt gongis sa ke m wè yo genyen an, e zanmi m wi m bliye non misye wi, djaz la bezwen repetisyon toujou, vrèman enpòtan, djaz la bezwen repete toujou. Bò kote Pedro Force, yo, yo byen kanpe, bèl otè, pa gen manti nan sa, an pasan jodi a se fèt misye, Pedro Force ap di w bòn fèt. Bò kote Jolikè, bon, bò kote Jolikè, gen yon bagay ke m ta renmen mande misye, men m p ap kapab paske rezon an, sa se idantite Jolikè. Gen de fwa, mwen menm, sa e mwen menm, tankou son kibòd Jolikè a, pou mwen, m wè l yon ti jan kòmsi ansyen pou mwen. M pa ka di pou l chanje l paske sa se idantite l, paske depi m ta di l fè sa kòmsi m ta di l, yo, men kòmsi m ta di misye se sonje tout idantite l, paske se konsa l ye, paske mwen menm, konsèy m ap bay Jolikè, plis ban m ti son jèn k ap vrèman enpòtan pou djaz la. Ban m ti son jèn, ti son jèn k ap vrèman enpòtan pou djaz la. Wi, lè w kontre Chedly Abraham tou, wi, gen plizyè, gen plizyè, fè ti pale avè yo. Sa se konsèy mwen pou Jolikè, men misye se yon bèl jwè, se yon bèl jwè, men gen de fwa son yo, mwen m wè son yo yon ti jan sonnen nan zòrèy mwen, yo ansyen, yo ansyen, Jolikè fè yon ti jan, bon, yon ti lajenès nan son yo, wè sa m di w, epi zanmi pa m Gaz Kole, Gaz Kole. Wi, m te di sa, m te di sa, ke m di sa plizyè fwa, live djapòt yo, mizik yo, yo twò long. M di sa, m di sa, mizik yo twò long paske lè w ap danse yon mizik djapòt k ap dire 20 minit, gen de fwa l konn plis. M pale de sa anpil pou mesye yo fè yon ti jan mwen, mizik yo twò long, mizik yo twò long paske lè yo long konsa, fanatik melomàn k ap danse yo menm, yo, pye yo ap fè yo mal, y ap oblije kite dance floor a, e li pa bèl tou, tankou lè djaz la ap jwe, mizik pa ko fini pou wè moun k ap danse ap kite dance floor a. Mwen menm m pale sa, Gabèl te gen pwoblèm sa tou. Mizik Gabèl yo te konn twò long tou wi, m pale de sa, mesye yo aranje sa, men m pale sa pou djapòt, m pale sa avèk Pedro tou, m ka konprann se feeling man, men aranje, aranje sa. Jolikè, se misye ki maestro, paske m wè misye t ap jwe wòl maestro a. Enpòtan, jan m di nou, Lolo, misye se yon bèl tanbourinè, bon met misye nan ekran avè m la, Lolo se yon bèl tanbourinè, m pa vle kòmsi, m pa vle kòmsi, lè yon jèn ap jwe bèl konsa, si l pa nan Klass nou pa wè l, si l pa nan Nu Look nou pa wè l, si l pa nan Djakout nou pa wè l, si l pa nan T-Vice nou pa wè l, si l pa nan, non. Non. Mwen menm, se youn nan rezon m al gad tout djaz k ap jwe. M al gade tout djaz k ap jwe paske fò m dekouvri yon mizisyen. Paske gen nèg la papa, pou yo wè Lolo k ap jwe bèl, fò Lolo te nan Klass wi. Pou yo wè Lolo k ap jwe bèl, fò Lolo te nan Nu Look. Pou yo wè Lolo k ap jwe bèl, fò l te nan Djakout, fò l te nan T-Vice, fò l te nan Zenglen. Fò l te nan Monik, fò l te nan Gabèl. Pou yo wè l ap jwe, fò l te nan Zafèm pou yo wè l ap jwe bèl, fò l te nan Tropicana Septen pou yo wè l ap jwe bèl. Non. Misye se yon bèl tanbourinè, misye ap jwe bèl. Pou yo te wè l ap jwe bèl, fò l te nan Disip de Gazzman Couleur. Men jan m di nou, gen de fwa, Lolo, misye, pou mwen menm, mwen misye gen de fwa, nan yon grenn mizik, misye overplay, paske lè m di overplay la, paske lè l ban m antre sòti, l ban mwen yo twòp, paske konpa dirèk la gon jan, gon jan, gon jan. N ap salye Ti Godo, Ti Godo ki anba live la. An pasan, Godo, di pitit fi w, Romeo gate sa, di l bòn fèt. Ti Godo ki gen pitit fi l k ap fete jodi a menm. Jodi a menm, Ti Godo di pitit fi w, Romeo gate sa, di l bòn fèt, brother. An pasan, Disip de Gazzman Couleur te Atlanta. Kòman sa te ye? M te wè yon bout videyo kote Ti Siwo, Ti Siwo t ap djenm wi avèk avèk Disip Ti Siwo, ansyen gitaris Zenglen, bèl jwè, bèl jwè, Ti Siwo, man, se yon ti jèn ki megret wi papa. M pa ka wè misye nan yon djaz stab k ap pèfòme, man, k ap jwe. Ok, jan m di nou, Lolo, bèl tanbourinè, flannè, ou konprann, se misye, bon, m ka di se Lolo ki Shabba. Lè m di Shabba, on fason de pale, se Lolo ki Shabba, ki Shabba, ki Shabba Djapot, ki Shabba, ki Gen moun gen dwa pran, gen moun gen dwa pran sa mal, sa m ap di a. Lè m di se Lolo, se Lolo ki Shabba Djapot, se Lolo, misye fè anpil animasyon lè Djapot ap jwe. Ok, misye fè sa anpil. Mèsi, mèsi Godo, mèsi Godo, Ti Godo se gongis, gongis, disip de Gazzman Couleur. Bèl jwè, bèl jwè. Gen de fwa, mwen m avè l ladan tou fè ti kont non, wi. Semèn sa m pa fè l fache non, Ti Godo, nou fò nou fè yon ti kont semèn. Ti Godo afè pa m tout tan. Wi, Lolo bèl jwè, Lolo bèl jwè, paske mwen menm, sa m ap fè a la, paske gen animatè papa, si w pa nan gwo djaz pou w ap jwe, paske se gwo djaz sèlman y al gade. M ka konte sou dwèt la papa. Radio Touche Dous ap fete 29 an, konbyen animatè m wè wi. M ka konte sou dwèt wi. M ka konte sou dwèt. An pasan Lolo, kenbe la bwòdè, kenbe la, kenbe la man, paske w ap jwe bèl, w ap jwe bèl, w ap jwe bèl, w ap jwe bèl. Bon, m jwenn ti feedback tou wi, gen fwa fè m konnen gen de Lolo konn bay ti dezòd tou wi, Lolo. Li jèn mezanmi, li jèn, li jèn, gen de fwa fò l fè ti dezòd tou. Mwen menm m pa gen pwoblèm lè jèn yo fè ti dezòd paske nou tout ap fè dezòd nan biznis la. Se non y ap swiv mesye. Fò yo fè ti dezòd tou. An pasan Lolo, jere sa pou nou paske yo di m ou gen ti dezòd bò kote w wi. M pa konnen. Hein? Ou gen ti dezòd bò kote pa w. Jere sa cheri. An pasan, jodi a se fèt Pedro, Pedro Force, n ap di misye bòn fèt. Ti Godo tou, misye ki gen pitit fi l k ap fete, n ap di bòn fèt. An pasan.